Pa bò isit, pi gwo bil yo, se gason k peye yo. Spesyalman, bil kay la, fanm pa nan kontribiye nan sa. Men si fanm nan ap fè pi gwo kòb pase w, l ap fè bèl kòb, li ka mete yon ti bagay ladan l wi. Men se gason k peye kay la paske se bil kay la k pi wo. Men rezon k fè m di nan videyo a, si w wè w gen yon mari, ou wè l mande w 50 50 pou w peye bil, ou pa gen mari. Pa peye kay bay gason dòmi, li te mèt pa gen papye chache yon djòb anba tab pou li. Men rezon an k di m 50 50 ke depi w nan 50 50 ou pa gen mari a, ban m ba w rezon an. Fanm nan. Nou gen timoun. Fanm nan leve a 4, 5 è di maten pou l penyen timoun yo, pwòpte yo, voye yo lekòl. Li oblije pran yon djòb ki pa peye l byen, l ap pase mizè. Li oblije pran yon 8 pou 5 pou l ka gentan al pran timoun yo lekòl. Lè l sot chache timoun yo lekòl pou l benyen yo, fè manje ba yo. Fanm nan, nan jou òf li, se jou sa pou l fè makèt, pou l fè manje, al nan apwentman lopital, pou l fè netwayaj nan kay. Se jou sa pou l fè diri kole sòs pwa legim ba ou, pou met nan frijidè pou manje pandan tout rès semèn nan. Dèfwa lè w sot travay a 5, 6 è, pou l fè ti fritay, labouyi ba ou. Se fanm nan ki pou achte dekorasyon fè kay la bèl. Lè w antre nan yon kay isit ou wè kay la bèl, se pa gason an non. Gen pou nèg li te mèt ap dòmi sou ranyon l pa kè non. Medam yo toujou fè si ke bèl salon, bèl chanm, bèl sesi, bèl sela. Gen menm si nèg yo pa vle achte yo, yo pa kè y achte yo a lajan yo. Yo toujou gen yon pakèt bèl ti bagay y ap achte pou yo fè kay yo bèl paske y ap viv nan yon gwo peyi. Kisa w vle m di w? Aprè tout sakrifis sa fanm nan ap fè a. Aprè sa, fanm nan sot travay a 5 è, 5, 6 è, 7 è pou l okipe timoun, fè yon pakèt bagay, prepare timoun pou voye lekòl demen si Dye ve. Kou l fè 9, 10 è diswa, w manyen l, ou vin moute pou galope cheval ou. An pou l ap peye 50 50. A vle di premye fanm, kay la 2000 dola, sot peye 1000 dola. Nan sware ou pase pye w sou li, w ap toukoutap, toukoutap. Kisa w vo? Kisa w itil nan kay sa a? M wè gen moun ki dakò l, gen moun ki pa dakò l. Men fòk ou byen konprann sans li pou konprann li. Aprè fanm nan fin fè tout sakrifis sa yo la, poutèt timoun yo l pa ka pran yon bèl djòb paske l oblije gen yon ti djòb tankou yon ti housekeeping ki ba l yon schedule 8 pou 5. Li p ap touche chè e manadjè a ap maltrete l. Li pa vle kite l paske lè a bon pou li pou timoun yo. Èske fanm sa a, lè l sot travay, l ap ka fè ni Uber ni Lyft oubyen al fè delivery nan Walmart? Èske fanm sa a ap ka fè 2 djòb? Lè w gen fanm sa kòm madanm ou, ou di l 50 50, kisa w voye l al fè? Kisa l ap fè zanmi m? Se reyalite a sa wi. Li ka 50 50 menm. Fanm nan ka menm peye plis menm depi fanm nan ap fè plis kòb. Men ou menm kòm gason, kisa w vo? Paske fò l tekè timoun yo, fò l tekè ou menm kòm gason, paske ou menm kòm gason fò l tekè w se yon timoun ou ye.